Èske w te konnen ke telefòn ki nan men w lan ka fè bagay ki pi enpòtan ke gade foto ak videyo oubyen chat ak fanmi, zanmi tout lajounen? Nan yon sondaj ke ekspè yo fè montre ke genyen 4 è de tan omwen ke lòm pase san yo pap regle anyen nan yon semèn. Men mezanmi, ou kwè nou menm Ayisyen pa pran plis ke 4 è de tan nan yon jounen san n pap regle anyen avè l? Bon, oke. Ann kite pati sa la pou nou pa di m pale twòp, ann rantre nan manman koze a. 4 bagay ke ou ka fè ak telefòn ki nan men w lan san w pa menm rann kont ki enpòtans yo genyen. Premye bagay se moun ki stetisyèn yo. Medam, èske nou konnen ki kantite moun nan mond lan ki ap itilize kesyon fè zong ak chèche kòman pou met vizaj yo anfòm konsa plis moun kapab wè yo, paske bote gen yon plas enpòtan nan lavi yon fanm. Men poukisa ou se estetisyèn epi w pa tou sezi opòtinite sa, kreye yon chanèl YouTube, Facebook oubyen TikTok, konsa lè wap travay wap ka mete sa wap fè a an valè, epi lè konsa wap jwenn plis moun kapab wè sa wap fè a e jwenn plis kliyan tou. Antouka medam, repons lan nan men nou. Dezyèm bagay ke nou ka fè ki pi enpòtan avèk telefòn ki nan men nou an, se zafè moun ki konn jwe mizik yo. Dèfwa, ou konn ap jwe yon enstriman ke anpil lòt moun pran feeling ladan l. Tankou pyano, gita, sakstwofòn, pou n site sa yo sèlman, kapab pèmèt anpil moun vin vizite yon chanèl ke w genyen e ka pèmèt yo aprann de ou. Dayè, enstriman sa yo itilize tout kote ki genyen festivite, tankou bal, festival, e menm legliz tou. Donk si w se yon mizisyen oubyen yon moun ki konn jwe yon enstriman, ou pa afiche tèt ou, m pa responsab. Kounye a, ann pati pou twazyèm pwen an ki se zafè moun ki konn fè manje anpil yo. Gen anpil moun depi yo tande zafè fè manje pou poste sou paj yo, tèt yo cho, se kòmsi m ta ka di w se yon pakèt pwoblèm sa gen ladan l pou w prepare swa yon spageti, swa yon ze ou nenpòt lòt bagay li te ka ye pou mete sou paj yo, san yo pa menm rann kont ki enpòtans sa kapab genyen ekonomikman sou lavi yo. Anpil gwo kòdon ble nan mond lan sèjousi ofri sèvis yo sèlman sou rezo sosyo yo. Sa ki vin pèmèt yo rantre plis lajan ke menm yon moun k ap travay nan yon restoran fizikman. Paske la, yo gen tout tan yo pou fè repetisyon avan yo al poste sa y ap fè a. E konsa, yo gen mwens chans pou yo fè erè. Bon, pou katriyèm pwen an, se bagay gran zuzu nèt. Paske zafè patisri pa jere avèk nenpòt moun, se bagay moun bon tèt, moun bon sans, epi bagay ki chaje lajan. De nos jours, pa gen okenn kote sou latè beni ke ou ka òganize yon fèt oubyen yon festen san ou pa gen yon chèf de kwizin, donk yon moun ki ka byen prepare